salye legliz nan non Jezi. Pawòl mwen si tèlman gen sa m ta di, paske pa t ap sifi. Men, sèl, menm jan pawòl Bondye di, ou kouche, ou dòmi, ou leve, sa sifi pou di Bondye mèsi. Paske lè w kouche, ou dòmi, ou pa konn sa k ap pase. Ou pa konnen ki kantite espedisyon fè dèyè w. Ou pa konn ki kantite, ki goumen Bondye goumen. Lè w ap dòmi, ou pa konn sa k pase. Lè w soti, ou pran lari a, w al travay. W ale an byen, ou retounen lakay ou, se yon gras. Nan menm moman, paske gen moun ki kouche lopital, k ap soufri amèman. Men ou menm, si w sou de pye w, menm lè w pa gen milyon, se deja yon gras. Sa vle di se yon moman, se yon okazyon pou di Bondye mèsi. Mwen, Bondye fè anpil bagay pou mwen, mwen pa malad, mwen pase tout ane a antyèman, mwen pa malad, li pwoteje m, li pwoteje fanmi mwen, li pwoteje paran m yo ki pa bò kote m, frè m, sè m, tout zanmi, kondisip, li pwoteje yo, mwen di Bondye mèsi pou sa. Men lòt pi gwo bagay Bondye fè pou mwen, kote ke sa fè yon bon tan, e nèg t ap lamante, m t ap priye, m t ap mande Bondye ede m, ede m, paske pawòl Bondye di, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. E nan Sòm 46, li di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Sa vle di ke nan moman difisil yo, nan moman detrès yo, rete fèm, paske pawòl Bondye pa an ven. Lè Bondye kanpe ansanm avè w, li kanpe ansanm avè w. Li di, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Lè l kanpe avè w, li kanpe avè w tout bon, se pa lòm. Se sa k fè l di nan pawòl li, Mieux vaut confier à l'Éternel que se de confier aux grands, mieux vaut confier à l'Éternel que se de confier à l'homme. Donk se yon pwomès ke l fè nou. E lè nou li nan Sòm 127 vèsè 3, li di, Pitit se yon kado Bondye bay, se fwi zantray manman avèk papa. Sa vle di, bòn nouvèl la se ke depi lontan m te swaf sa, m kapab di kounye a mwen papa. Wi, sa se yon bòn nouvèl, paske m te anvi sa. E dèfwa gen moun ki gen dwa, ou konnen nan kilti pa nou, gen moun ki yon ti jan manke sajès. E moun nan gen dwa, wi, konnen w pa genyen, li di, ey frè Jak, kijan w ye la papa? Kijan madanm pitit? Li konnen w pa genyen, men lè konsa, pa lafwa, ou di yo byen, nan non Jezi, di yo byen, yo anfòm. Sa vle di ou aksepte l, ou resevwa l. Ou konprann sa m di w la? Men, an fen kont, Bondye tande priyè mwen, e le grand Dieu, le Dieu créateur, le Dieu ki Papa Bondye gen tout bon, ki gen bon kè a, li tande kri tout pitit li yo. Alò se yon fason pou m ankouraje chak moun ki la, chak moun ki gen yon zanmi, pou m di yo pa dekouraje. Ale menm jan l fè l pou mwen an, l ap fè l pou yo tou. E kidonk, se pa paske tankou move tan yo, move jou yo dwe fè w dekouraje pou w vire do, pa egzanp, pou w voye gade, pou w voye wè, ou konprann, pou w dekouraje, pou w kouri, pou w kite liy lan. Ale sou nan liy lan, chak moun gen jou pa yo. Bondye gon jou pou chak moun. E Bondye pa gen anyen ki enposib pou Letènèl. Tout sa ki enposib pou lòm, li posib pou Letènèl. Pafwa, doktè konn di yon bagay li enposib, epi Bondye li menm, nan amou li, nan konpasyon l, li transfòme lenposib an posib. Dèfwa, se sa k fè lè w ap jene, ou oblije gen yon bi pou w jene. Si, lè pas, m raple mwen lè pastè a di konsa, mezanmi, lane dènyè, sa fè 2 zan de sela, li di chak moun fè yon ofrann. Men pa fè ofrann pou fè ofrann. Si w ap fè ofrann, fòk w gen yon bi, fòk w gen yon rezon ki fè w ap fè l. E m chonje m te gen yon ti bagay vrèman, m pa bezwen di konbyen l ye, epi lè sa m fè, m di, Senyè, ou wè pa lafwa, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè. Men Bondye tande kri mwen, Bondye tande rèl mwen, paske m pi bon pase lòt yo, men sepandan, Bondye tande kri mwen. Ankò yon fwa, mes chers amis, mes frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, ankò aswè a se yon reyèl plezi pou mwen e m santi m kontan, se yon imans de jwa, ou konprann? E se avèk plezi, sa vle di dèfwa m pran bebe a, ou konprann, m kenbe l, m ap gade l, e m ap pran swen l, e tout sa ki nesesè. Encore une fois, que la paix et la grâce de Dieu restent avec vous. Amen.